La, jodi a gen yon ensidan k ap pase nan Lazil kote komisè Muscadin debake nan yon peristil, li jwenn sèkèy, anpil nèg pran chaplèt, kòman w wè sa? Mesye se oubyen nou sa oubyen nou pa sa. Depi kilè w jije yon moun mouri? Hein? Depi kilè w jije yon moun mouri? Ki dènye fwa? Ki dènye fwa? Se sa pou di m. Se pou m ta chache nou. Plizyè fwa m di m ap kite bagay sa, mwen te nan pwotestan. Ou pa wè ke m gen plizyè bib anndan. M gen bib kreyòl, m gen bib espanyòl, m gen bib anglè, e m gen bib fransè, lè m pa fè m pran bib yo pou m li, pou m repouse bagay sa a. Paske lè w pa vle fè l la, nan demen maten ou gen pwoblèm. Èske w konprann? Nan demen maten ou ka leve ou pa nòmal. W al kay doktè, yo di w fè tèt tansyon, ou fè sik, se pa vre. Se yo menm k ap atake w pou w pa retounen, pou w ka rete ladan l toujou. Depi kilè ou, ki dènye fwa ou jije, ki dènye fwa ou jije yon moun mouri kèlkonk? Non, mwen pa kab di egzakteman tèl dat, paske lè w ap fè aksyon sa a, e pa ou ki fè l volontèman non, ou pa menm konnen menm non. Se nan demen maten w ap konnen ou pa t, ou nan aswè ou te fè tèl tèl fonksyon wi. Men ou pa kab di nan ki dat, nan ki mwa, nan ki ane, e konbyen fwa. A di ou kanpe, ou pa pè, ou di komisè Muscadin li gen rezon nan sa l ap fè, ou pa pè. Mwen dakò avè l 100%. Pou lòt ougan pa atake w. Men kon a, e si Muscadin vin arete w paske ou menm w ap jije moun mouri tout tan? Li vin arete m, m pa gen pwoblèm. Li gen dwa poze plizyè m kesyon. Kouman m fè aresta, kouman m fè jijman an? Le kò kouche nan kabann nan. Men le mond astral m ale. Yo vin chèche m m ale. Pa rapò a nivo entèlektyèl. Pa rapò a, kòman m ka di sa, pa sèlman nivo entèlektyèl, pa rapò ke a stil ou, a kwayans ou, pa pè anyen. Vous êtes prêt à tout. Men gon lè m sonje ou te di nou e gen twòp moun ki mouri nan Wanament ou prèske pa gen tan pou tèlman gen moun pou jije. Kòman sa ye nan moman sa la? Ah non, pou nou tèlman, tèlman, tèlman. Il faut être, fò m te entèlijan wi, pou pa mete de pye nan yon sèl grenn soulye. Paske pa bliye ke ou pa sèlman an afè avèk le doyen, ou an afè avèk yon psikològ, ou an afè avèk yon homme de cerveau, ou an afè avèk yon ansyen détective privé de la police, nan tan Jean Claude Paul. Èske ou konprann nèg entèlijan? Reponn kesyon ankò, m ap ba w repons lan. Non, m di m sonje gen yon lè ou te di nou. Wi, m te di sa, m pa t kapab ankò, men kounye a, lè vin wè ke m sou pwen, m ap mache legliz. M tounen ap mache legliz ankò, m ap mache nan jèn. Ou konprann, tout jounen bib nan men m, m ap li lèswa pou m al dòmi. A! Yo wè ke m pa sou sa. E yo wè ke avan lontan ke m gen pou m kite. Moman sa ou pa jije moun ankò? Monchè, m ap di w byen, se pa ou ki fè jijman, ou pa konn lè w fè l volontèman, monchè. Se pa ou ki an fonksyon fè tèl bagay, tèl bagay, non. Poze kesyon w vle frè, pa teke l. Mwen pale avè l dirèk. Depi kilè w raple w ke w fè yon jijman? Bon monchè se se, ou repoze menm kesyon misye poze. Avan tou, sa pa sipoze fèt menm. Ou pa sipoze gen lakay ou ni sèkèy, ni ti sèkèy, ni gwo sèkèy, ni mwayèn sèkèy, non. Ou pa sipoze gen lakay ou tèt mò, non. Ou pa sipoze gen lakay ou pye mò, non. Ou pa sipoze gen pati fizik moun nan ki mouri a, non. Sa pa pou ou, sa pa revyen ou, pa sa pou fè avè l. Anfendkont, komisè Muscadin gen rezon? Li gen plen rezon lòske l jwenn bagay sa lakay yon nèg. Ou pa, menm si w te bouche. Ou pa ka gen bagay sa lakay ou. Alò kisa k ka pouse yon nèg oblije gen bagay sa yo lakay yo paske anpil ougan genyen yo. Anpil ougan genyen yo pou fè prèv, pou fè dyòlè, pa prèv non pou fè dyòlè, pou montre ke yo sesi yo se lòt bò. Dan la mistik pa gen bagay konsa. Non ou pa sipoze ap gen tèt mò lakay ou, ni ti chèz mare, tèt bagay sa yo. Non! Se pa sa ki fè w afè a vre. Ou konprann? Se pa sa ki fè espri a desann nan, monte nan tèt ou vre. Non! Alò, byenke nou konn konstate sou rezo a, nou konn wè nan sèkèy yo konn genyen lajan, anpil lajan. Ok, enhen pale non. Wi, epi nou konnen tou gen anpil moun ki rakonte lè y ale kay ougan, yo konn itilize pye mò, men mò, pati nan kò mò, swa pou yo bouyi fè remèd pou yo oubyen graje. Bagay konsa yo, donk, ou menm jodi a ou di nou tout afè kontrè. Se jisteman le kontrè. M pa sipoze gen tèt mò lakay mwen pou m ap graje nan asyèt bay moun. Non! M gen plen dwa. Mwen lib, m pòt mwen ouvè 24 sou 24. ni delege depatmantal la, ni vis delege a, ni lapolis, ni le commissaire du gouvernement, ni le commissaire de la police kapab antre lakay mwen 24 sou 24, fè enspeksyon nan tout bagay. Wè, wè, ak kisa w sèvi ou menm? Mwen menm, yon boutèy dlo, yon vè dlo. Espri a vini, li pale, l ale. Li pa ban m dwa pou m gen anyen lakay mwen, bagay sa yo. Non, m pa gen dwa genyen. Paske nan zòn nan gen timoun piti, èske w konprann? Donk m pa kapab gen bagay sa yo. Ki poukisa pou m genyen l nan? Alò, nou gen chans tande anpil lòt ougan ki reyaji sou sa, yo ta atribye sa avèk pèsekisyon oubyen yon sòt de kanpay rejete ki ap repran vi la ankò nan sosyete a. Ou menm kisa w di? M pa konprann, li di pi klè. Kanpay rejete oubyen yo ta fè kwè se pèsekisyon y ap pèsekite ougan yo. Se paske nèg yo fè twòp, yo bay twòp manti sou rezo sosyo. Y ap montre yo gen lwa koulèv la, se pa vre. Y ap montre ke yo gen tèl espri, se pa vre. Y ap montre yo ka fè tèl bagay. M pa kapab di m ka fè le ciel et la terre kontre ansanm. Non, se pa vre. Bagay la klè, fò senp. Zafè dènyèman m te fè yon emisyon, mwen te di gen diferans ant ougan, bòkò a, ame selès e masonlòj. Fè diferans lan pou nou non. Bòkò a li menm se yo menm k ap fè yon seri de zak malonèt, se yo k ap bay moun pyès, se yo k ap bay moun maladi bòkò yo. Ougan li menm li la pou trete yo. Lè w fin trete l ou voye moun nan ale. Ou senp. Ou kapab gen lakay ou kèlke boutèy de brevaj, kèlke boutèy de medikaman menm pou pwòp tèt pa w. Men kesyon de. E masonlòj la? Masonlòj la li menm li la pou trete moun sur le plan des esprits. Si moun nan toumante pa yon espri, tankou aktyèlman la gen anpil jèn gason ki toumante pa kèk espri. Kote masonlòj la fè pri, kote masonlòj la fè priyè pou yo, masonlòj la fè priyè pou yo, masonlòj la travay pou yo avèk de pafen. E sa fè w ap wè gen anpil pafen. W ap wè la, gen anpil pafen. Men yo, anpil pafen. Sa vle di de pafen ke nou kapab sèvi pou fè kèlke travay. Men kesyon de. E malfektè a? Malfektè a se sa ki rive nan yon pwen. Lè l wè ougan fè, lè l wè bòkò a fè kèk travay devan l, l al fè, l al fè pa l tou pou l fè lajan an. Kounye a la vin jete yon diskredi. Lamaji, lamistik se pa yon bagay ki sal jan moun yo pran l nan. Men, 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 men pòt mwen ouvè. 24 sou 24. M pa gen anyen m pral sere. Èske w konprann? Tout bagay gen wòl yo. Men si le komisè Muscadin resevwa lòd e l gen soupson ke gen anpil nèg k ap fè bagay mal nan mistik la, li gen plen dwa pou l al dèyè yo. Pami tout diferans sa w fè antre nèg sa yo, se kiyès ou ye ou menm? Non, mwen menm m pa ni, non m pa ni bòkò, m pa ni ougan, non m depase pwen sa yo. Kisa ou ye Paske ou mwen m menm? sèvi avèk lèzespri e lapriyè. Ki non moun sa li menm? Ah non, sa se se pwen, se sa ke yo rele kabalistik la. Lè l avèk lèzespri e lapriyè. Ou ka, Muscadin kapab parèt la, li menote m, li ban m kou. Donk, epi men m son fè nòmal. M pa gen dwa riposte. M pap di anyen. Toutotan ke m an vi. Men m gon moun ki sou tèt mwen. Ki ban m lòd, pa pale. Tankou jan pwotestan konn di, aksepte soufrans lan kòmsi l te dous. Li pap dire lontan, men byento l a sispann. Donk se paske gen nèg ki sou rezo sosyo k ap di yo gen pwen koulèv, y ap fè koulèv an dòmi sou kabann pou montre moun yo ka bay moun kou pwen koulèv. Gen yon bagay ankò mesye yo konn fè, yo pran yon, yon, pa yon kivèt non, yo pran yon banb, yon, yon pilon. Èske w konprann? Yo mete dlo ladan l. Kounye a mete swa kèlke biyè 100 goud ameriken, 100 dola ameriken anlè a. E tout anba se dlo. Li vid. Kounye a montre moun yo ka bay moun nan lajan. Men mesye, si nou ta ka fè konsa, se pa la nou ta ye. Muscadin gen rezon pou lage pèkizisyon pou pèse, pou nèg yo bay prèv. Pou ou menm, poukisa yo oblije itilize sèkèy la? Se pou twonpe moun, pou fè moun kwè, paske tout moun konnen nan sèkèy gen ti zonbi. Mwen dèmon nan fè depi an 80, an 96, jiska prezan m pa janm gen zonbi sèkèy lakay mwen. E tout moun ki wè li, mande kouman m ye, kouman m sèvi konsa. Men fò oparavan ou te gen sèkèy? Non, jamè ma vi. Jamè de ma vi. Ni sèkèy, ni tèt mò, ni pye mò. Non! Men èske tout ougan oblije menm jan avè w? Èske tout ougan oblije menm jan avè w? Gen nèg ki pa ougan, ki pran pòz ougan pou yo fè kòb sou rezo sosyo a. Se la m dakò avèk Muscadin. Èske w konprann? M dakò avè l 100 pou 100. Li mèt parèt la ke m p ap sote. M pa pral kouri al kache paske m ap kite pòt mwen ouvè. E kisa k la a? Kèlke fèy, ou konprann? Kèlke poud pou m prepare. Èske w konprann? E pa bagay malefik. Paske se pa tout nèg ki nan mistik la k fè bagay mal non. Nan mistik la, gon pwen ou rive, ou pa ka aji, ou pa ka fè nenpòt bagay. Depi w fè nenpòt bagay ki mal, w ap frape. Malè ap rive w. Ou pa sipoze ap fè bagay, w ap mete koulèv sou kabann pou di men pran koulèv la. E pa vre monchè, ou pa genyen l vre. Mwen lè moun vin lakay mwen, yo sezi, yo wè kay mwen senp. M gen moun ki vin sot lwen ki vin dòmi lakay mwen. Apre yo di a monchè m desi, m di kòman? Men jan m te panse, sa w te panse a, e pa sa. M di non! Fòk mwen viv la reyalite, se la senplisite dè choz. Ou pa bezwen ap konplike anyen. Nèg ap konplike epi montre yo se gran, yo sesi, se lòt, bon gran bòkò, met anpil bag, anpil chenn nan kou, anpil mouchwa, epi lè moman rive y ap kouri. Non! On nèg lalo zam sou mwen fizye m, que me faut? Je m'en fous! Pandan ke yo rale zam nan, m ap di dènye priyè pou m di nan fon kè m ale. Men m pa pè anyen. M pa nan kesyon de m gon pye, sa se yon pye mò. Gen nèg ougan ki sèvi pye mò a, m pral di pou ki rezon. Gen ki sèvi tèt mò a, m pral esplike w pou ki rezon. Gen ki bay ti sèkèy la pou ki rezon. Pye mò a, sitou pati tibya a, yo pran l, se lòske moun nan gon nanm sou li, yo lave pye mò a ak kleren, epi yo grate l ak yon jilèt, yo mele l avèk poud, yo mele l avèk diven, yo bay moun nan bwè l, sou pretèks ke moun nan ap refè. Men gen de fwa tou moun nan pa refè. Se la m vin dakò ak Muscadin an wi. Se la m vin dakò avè l 100 pou 100. Gen twòp blofè. Si l vin la poze m plizyè kesyon, li ka kòmanse poze m kesyon de 6 è di maten pou midi. M ap reponn tout kesyon yo san kè sote. Men ou menm nan sektè w ye a, ou pa fè pati de yon asosyasyon, de regwoupman, Non, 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 yon fason pou gwoup sa ta jije w pa rapò a deklarasyon sa w fè a? Non, depi lè m te pastè, m te pwofesè, m te direktè, m te sansè, m te sekouris, m te kòdonye, m te poliglot, entèprèt, m te nan telemarketing, m pa janm asosye ak moun. Je suis le seul. Kòman yo rele sa? Grenn depaman oubyen grenn zenk? Hein? Kòman yo rele sa? Non, m pa, m pa nan, poutèt kisa? Gen yon ekspresyon fransèz ki di, Pierre qui roule n'amasse pas mousse. Je vis dans le Nord, je marche dans le Nord, je mange dans le Nord, je dors dans le Nord, mais je ne ramasse pas la coutume, les mœurs des gens du Nord sur moi. Non. M se poliglòt, m rete poliglòt. M pale anglè, m pale anglè. Men m pa pral nan kesyon chanje vwa pou m montre m pale anglè, tankou anpil nèg ap pale anglè, yo montre menm yo panse yo pa ka pale kreyòl. Non! Se menm ton k pale kreyòl la, se menm ton k pale anglè a. M te pastè lè m ap preche, se konsa m te ye. M pa nan afè de lamwason, lamisyon. Non! M te konplètman endepandan. Tèt mò a li menm, ki wòl li? Lè yo pran tèt mò a, sou pretèks ke pandan ke egzamen pral rive, Pandan ke egzamen pral rive, yo pran tèt mò a, yo lave l ak kleren, yo grate l sou pretèks ke y ap fè remèd pou timoun nan gen bon entèlijans. Yo lave cheve timoun avèk ti poud la. E poutan timoun nan toujou rete menm jan l te ye a. Pafwa yo pran tèt mò a, yo grate l tou, yo lave l, sou pretèks ke pou moun pa jwe nan lespri timoun nan. Pou moun nan ka, pou moun nan pa twouble. Si l ap premye, ke l premye toutan, ke l premye toutan, men epoutan gon faz ki rive. Timoun nan renmen jwe, li pa sou lekòl ankò, donk sa w fè a se tan w ap pèdi. Mwen menm m dakò avèk Muscadin nan sans sa a. Gen nèg se ladan yo bwè kleren tout bagay. Answit gen nèg tou ki fè bagay sa yo se pou montre moun ke se gwo ougan. Men non! L'apparence ne compte pas mais c'est la réalité. C'est le génie qui parle. Le génie voit tout, entend tout, et connaît tout, et comprend tout, et sait tout. Menm pa yon kesyon de m ap monte plizyè bag nan dwèt mwen. Sa vle di pou sove sosyete a, Miska, komisè Miskaden ta sipoze kontinye fè jan de travay sa yo? Monchè li fè l byen. Se pou ta pase nan Wanament. Le haut gradé de la police. Le haut gradé de la police. Èske ou konprann? E gen anpil ougan, lè pral tande sa, yo pral nan kache. Men non. Men la tou nan gen youn, gen 1, 2, gen 3. Men fò senp. Ou lè w vin kote doyen Robert Etienne, ou wè se yon senp òm k ap pale avè w. Paske se yon bagay yo fè m kado nan dòmi epi yon bagay m al chache. E m gen nèg ki vin kote m la pou m ede yo nan domèn sa a. M di mesye se oubyen nou sa oubyen nou pa sa. Depi kilè w jije yon moun mouri? Hein? Depi kilè w jije yon moun mouri? Ki dènye fwa? Ki dènye fwa? Se sa pou w di m. Se pou m ta chache nou. Plizyè fwa m di m ap kite bagay sa, mwen te nan pwotestan. Ou pa wè ke m gen plizyè bib anndan. M gen bib kreyòl, m gen bib espanyòl, m gen bib anglè, e m gen bib fransè, lè m pa fè m pran bib yo pou m li, pou m repouse bagay sa a. Paske lè w pa vle fè l la, nan demen maten ou gen pwoblèm. Èske w konprann? Nan demen maten ou ka leve ou pa nòmal. W al kay doktè, yo di w fè tèt tansyon, ou fè sik, se pa vre. Se yo menm k ap atake w pou w pa retounen, pou w ka rete ladan l toujou. Depi kilè ou, ki dènye fwa ou jije, ki dènye fwa ou jije yon moun mouri kèlkonk? Non mwen pa kab di egzakteman tèl dat, paske lè w ap fè aksyon sa a, e pa ou ki fè l volontèman non, ou pa menm konnen menm non. Se nan demen maten w ap konnen ou pa t, ou nan aswè w te fè tèl tèl fonksyon wi. Men ou pa kab di nan ki dat, nan ki mwa, nan ki ane, e konbyen fwa. A di ou kanpe, ou pa pè, ou di komisè Muscadin li gen rezon nan sa l ap fè, ou pa pè. Mwen dakò avè l 100 pou 100. Pou lòt ougan pa atake w. Men kon a, e si Muscadin vin arete w paske ou menm w ap jije moun mouri tout tan? Li vin arete m, m pa gen pwoblèm. Li gen dwa poze plizyè m kesyon. Kouman m fè aresta, kouman m fè jijman an? Le kò kouche nan kabann nan. Men le mond astral m ale. Yo vin chèche m ale. Pa rapò a nivo entèlektyèl. Pa rapò a, kouman m ka di sa, pa sèlman nivo entèlektyèl, pa rapò ke a stil ou, a kwayans ou, pa pè anyen. Vous êtes prêt à tout. Men gon lè m sonje ou te di nou e gen twòp moun ki mouri nan Wanament ou prèske pa gen tan pou pou tèlman gen moun pou jije. Kòman sa ye nan moman sa la? Ah non, pou le tann mwen, tann mwen, tann mwen. Il faut être, fò m te entèlijan wi, pou pa mete de pye nan yon sèl grenn soulye. Paske pa bliye ke ou pa sèlman an afè avèk le doyen, ou an afè avèk yon psikològ, ou an afè avèk yon homme de cerveau, ou an afè avèk yon ansyen détective privé de la police, nan tan Jean Claude Paul. Kilè gen plis pwofesè pase Peter? Èske ou konprann nèg entèlijan? Gen poze kesyon ankò, m ap ba w repons lan. Non, m di m sonje gen yon lè ou te di nou. Wi, m te di sa, m pa t kapab ankò, men kounye a, lè vin wè ke m sou pwen, m ap mache legliz. M tounen ap mache legliz ankò, m ap mache nan jèn. Ou konprann, tout jounen yon bib nan men m, m ap li lèswa avan m al dòmi. A! Yo wè ke m pa sou sa. E yo wè ke avan lontan ke m gen pou m kite. Moman sa ou pa jije moun ankò? Monchè, m ap di w byen, se pa ou ki fè jijman, ou pa konn lè w fè l volontèman, monchè. Se pa ou ki an fonksyon fè tèl bagay, tèl bagay, non. Poze kesyon w vle frè, pa teke l. Mwen pale avè l dirèk. Depi kilè w raple w ke w fè yon jijman? Bon monchè se sè, ou repoze menm kesyon misye poze.